Li pa nan menm. Ou di ba ou pran? Ke manman w al fè travay li, monchè. Monchè, ou ka al dekouraje, monchè. Fè pa mwen pran. Dekouraje, pa bon m pa ret lakay li. Shit! Boy, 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 boy. M menm bezwen lajan. Poukisa? M pa wè kote w ye konsa, nèg. Lakay la m sot la anba, menn. E la m poze mwen, menn. M kite lakay la. Lakay la, m soti lakay la cho pou mwen, nèg. E ti dam nan di m ou la, menn, l ap fè m gwo vin la, menn. Yo, m nan cho, e patnè m. Sa w gen la? Manman m di fòk mwen deyò, men tout rad mwen deyò la, wi, menn. Ou pa manman w mete w deyò a, manman w pou l mete w deyò, menn. Men michon bay la frè, wi. Sou manman m mete m deyò, nèg. Poukisa? E pa yon kòb sèlman m gen anndan la, menn. Yon ti kòb sòl li gen nan yon ti bwat sekrè, men. Konbyen kòb? Anpil kòb li ye. Konbyen l ka ye? M pa konnen. Sèlman l di kòb la make 2000 goud ladan l. Li di e mwen k pran kòb la. Sa k pase, pa gen lòt timoun anndan an? Mwen sèlman t anndan an. Èske nou wè koze? Li di m mete l deyò anndan, si m pa ka ba l kòb la, li pral poze lwil espedi. Eh, nèg kilòt la, si se ou pran li ye, ou pran wi, mouri pa dous non frè m. Se mwen ki te pran m tap di w mwen pran. E pa nouvèl mwen, w ap mouri. Ou di pa ou pran? Ke manman w al fè travay li monchè. Non monchè, ou ka al dekouraje l nan sa l ap fè men e pa mwen k pran. Dekouraje pa pou m pa ret lakay li. E de chantè pale. M pa anba non nèg. E mwen m grangou la tou. M gen 2000 goud la nan manje m. Mwen nan vil la vre papa. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?